Mwen kòmanse. Operasyon Jenès Revòlte ap sezi mikwo laprès yon lòt fwa ankò pou l kontinye denonse Leta ayisyen ki lage jèn yo li bwa balanse. Lè n ap gade lekòl ki gen pou louvè nan jou k ap vini la yo, kote manman ak papa pitit lage de bwa balanse yo pa konnen a ki sen pou yo adrese. Kidonk, n ap mande ak direktè CAS la ki se Aluidor Wilbert pou l pran responsablite l. Nan sans sa a, n ap tou anòse laprès mèkredi k ap 10 ak jedi 11 dawou la, Operasyon Jenès Revòlte gen pou l plante pikèt li devan CAS pou l fòse Wilbert tande revandikasyon pèp la. Nan jan sa a, Operasyon Jenès Revòlte ap mande pou yo entegre jèn yo nan bwat Leta a. Dezyèm objektif konferans la, Operasyon Jenès Revòlte konstate moun ap mouri twò mal anndan peyi a. Se sa k fè nou te ekri direktris OAVCT a ki se Margarette Girol Saint Louis sou kesyon sa a. Li pa resevwa lèt la paske li gen palmantè dèyè l. Operasyon Jenès Revòlte ap fè direktris la konnen nan jou k ap vini la yo ki se madi 16 ak mèkredi 17 dawou, Operasyon Jenès Revòlte pral plante pikèt li devan OAVCT, kote nou pwal mande entegrasyon jèn yo. Pou n fini, Operasyon Jenès Revòlte p ap bay legen nan batay l ap fè a. Nou sèmante 7 fwa 77 fwa batay sa a se batay pèp la li ye. Viv Ayiti, viv OJR, viv travay.